Kilè sa l gentan ye menm la misye pa janm soti menm. M pa konprann madan patwon an menm. Bon, jan m wè solèy la cho a la, m poko ap fin fè rès travay la. Kite m al fè yon ti pran poz tonton. Al fè yon ti chita. Misye pa janm soti menm, bay si patwon vin la m mouri menm, l ap tou fè patwon an revoke m. Kyèt mesye, dat sa Dayou di m li gon sipriz pou l ban mwen epi dat sa m poko janm wè l menm. Chyèt mesye, kè m cho, kè m cho, m pa ka tann non menn, waw. Chyèt moun nan bèl anpil wi menn. Waw, li vrèman fè cho la a menn, sa k pase menm? Waw, ban m detache chemiz la. Kyèt, li fè cho, li fè cho. Dat sa a menm Dayou pa janm pou mwen non. Mon amour. Chérie, dat m ap tann ou la a. Pa fòt mwen chérie, m t al pran wout kèchòp. Ah wi, ok dakò. Chérie, ou vrèman bèl wi baby, sa k pase menm? Waw. Merci chérie, comme toujours. Ok. En passant, fèmen zye w. Waw. Bon sipriz. Ou pa fè m konfyans? Wi men ou konnen. Bon kòm ou di m fèmen zye m cheri m ap fèmen zye m. M fè kèk ti foto la. Mèsi cheri. Mèsi. Ou vrèman bèl, ou ban m yon bèl kado cheri. M vrèman renmen cheri. Gen yon lò bebe, ou gen yon lò cheri. Se, m sezi mennaj mwen ban m yon bèl chenn. Waw. Sa se twò enpòtan. Ah cheri, ou konnen m pa t atann avèk sa non cheri. Sa vrèman fè m plezi bebe, vrèman. Cheri, m vrèman kontan, kado a bèl anpil, m renmen l anpil wi bebe. Waw, shit. Ok cheri, m swete yon lòt fwa ankò m ap ba w yon pi gwo kado. Waw, sa fè cho o kè bebe. Tout bon bebe? Wi. Ou fè m kontan anpil cheri. Ou konnen m fè, pa rapò avèk kado a ou ban mwen an, ou fè m vin pi renmen w cheri, sensèman. M renmen w tou. Waw. An pasan cheri, ou pap ka rete twòp paske mari m pral vini, fòk ou ale. Vrèman? Wi. Ok. Bon, kòm ou di pa gen pwoblèm, m pa ta renmen misye vin jwenn mwen la, m ap oblije deplase cheri. Cheri mèsi wi paske m vrèman kontan, sa vrèman fè m plezi bebe. De rien mon amour. Waw. Sa yo ki te konprann. Kòmsi m wè l etone de sipriz lan ke m ba li a. Antouka, ban m wè m tann mari m nan. Ah Sa yon kado men lè di li pral fè m yon sipriz menm nan son bagay serye menm a yon vye chèn li banm la ay bal met nan ti chèn nan menm ah. Oh bon ok kòm kounya w anndan gen kontwòl anndan la bon pa gen pwoblèm kay la nan men m pral jere bagay tout bagay nèt oh. Patwon, Sa ka fèt la. Kòman w ap pale konsa menm? Monchè ou konnen pawòl yo te anpil m potko fini ou konprann. Chemiz ou menm, k ap tache. Monchè ou konnen bagay di anndan tèlman fè cho m te oblije detache chemiz lan e sa k fè sa. Anndan fè cho vre wi. Anpil wi menn. Kounya w ap lage. M p ap ka rete non menn, m ap lage pye m pase e madan Mike di m Mike pral vini la m oblije ale. Anben lache pye w menn. Anben pa gen pwoblèm non. Kilè w ap vin la menm? Pa kite patwon an konnen si m vin la non papa, si l konnen papa m p ap jere w non menn. M p ap di l sa non, men si w pa jere m m ap di l sa wi. Pa gen pwoblèm, a bon m di w m ap jere w. Anben pa gen pwoblèm. Kyèt men, sa k pase konsa menn? Gade mwen boul sa mwen menn, gwo jènjan bagay sa yo nan moman menn, m ap veye sa fanm nan street menn. Monchè fanm met jènjan m deyò pou m gen fanm monchè, bagay yo pa ka fèt konsa menn. Anben m pa rete non, m ale wi. Anben kilè w ap vin la menm? Monchè m poko konn kilè m ap vini, men m di w pa kite patwon an konn si m te vin la, pou l pa bay pwoblèm. Depi m konnen m p ap jere w non papa. Vin demen patwon, vin demen. A sa w gon lanbi konsa, èske m pa di w tann mwen m poko konn kilè. Anben ok, ke m al ouvè baryè a pou ou. Anben ok. Anben ok. Ou twò lanbi papa, m twò poze w wi men. Anben ok. Syè! Gad dat misye te anndan li pa t janm sòti menm. Bon, misye gen kòb wi. Bon, bon manti, bon m 10 goud. E mwen menm mwen fè travay mwen, m pa konn anyen non k ap pase. Hey guys, no woman. I'ma call you back, okay? I'ma call you back. So, m ap antre la menm. Yeah. m ap di w lajan an la. Yeah, man, n ap pale aprè, ok, man? Ok, cool. Kiyès k ap kraze baryè a konsa? Oh, men patwon m, tololo, men patwon. Yo, Mayko, poze, patwon. Sa ye la, man? Nèt tou anfòm wi, men. Yo, kòman w ap jere aktivite w anndan la, man? Konnen n ap fè travay yo. Oh, ok, ok, cool, man. So, ki jan dam nan jere w, men, man? Ah, madanm nan pa jere m byen non, patwon. Yo te konn jere m ti kòb, men li pa jere m byen non, men. Oh, ok, ok. Ah, monchè, pa bezwen may non, man. So, kenbe sa nan men w, piti. Sa pou bwè ti byè w, man. Ou konprann sa m di w la, man? Patwon, bon, m fèmen pòt la pou moun pa wè nou deyò. So, kenbe sa nan men w, man. Bwè ti byè w, patnè, man. Ok, men. M pral fè fresh, patwon. Ok, man. Ok, ok, man. Ok, men dakò, men. Gad pa nan kòt patwon ban mwen. Sa pou m al fè fresh. Bon, pandan lè sa, ou kwè m ap ka kenbe sekrè a pou patwon an? Fò m di patwon an sa k pase a. Bon, pandan lè sa, gad pa nan kòb patwon an ban mwen. Ou kwè m ap ka kenbe sekrè a pou m pa di patwon an? Fò m di patwon an sa. Oh. Hey, Mayko! Mayko! Wi, patwon. Kòman, man? Kèt! Pa di m tande patwon an di kòman. Li genlè konnen. Ee, m pa jwenn li. Men vwasi, patwon. Hey, man, ki koulè machin sa ye la, man? Patwon, machin nan, depi aprè machin nan pa fè travay vre, men. M pa gen tèt, ou konnen m t ap kouri monte desann. Yo, wodè, wodè, degaje w clean. E pou sa m peye w dò, ou konprann? Anben ok, patwon, men m ap gentan fè travay la. Yes, man. Degaje misye, machin patwon an la. Èske m gentan jere l? Voye patwon an anlè byen clean la. Machin nan te sal vre, men nou pa konn kote, ou pa konn kote madanm nan t al avèk machin patwon an. Repentez-vous, repentez-vous. Frè m, sè m, ou menm k ap tande m, remèt Jezi lavi w. Hey, baby. Come on, girl. Oh shit, sa k ap pase la, man? Hey, chérie, sa k ap pase konsa, man? Huh? Hey, Mike, wi, baby. Non, men cuisine, poukisa, chérie? Oh, Itrema! Oh, jwè! Gèt! Non, m pa dakò bagay sa menm menm papa. Ou se kote ou sòti? Non, bagay yo pa fèt konsa non frè. Se nèg pwoblèm monchè. Yes, kote yo menm konsa. Sa misye ap fè konsa? Woy! Gad misye gentan pran van. Sa gen, sa gen men. An nan sa nèg tande frè. A rezon fè sa men. Non yo, kote w sòti poste w la pou bon istwa frè. Jwè. So relax baby. Mike, ou bon twòp manti. Baby I miss you, oh wanna miss you, baby I miss you. Yes Mike, I miss you too. Yeah. Kiyès sa? Lala. Dat m ap frape la, ou rete yon sèl kote. Wap di m. Ay, pa sa m fè la, yon ti piknik n ap fè anndan la. Move zanmi. Ki bagay move zanmi sa, mesye? Depi lè nou fin wè pa rapò a pastè a. Enhen. Kès foto n t ap fè la? Kiyès ki peye m? Ki pwoblèm ou? Ah, ou pa chen ap peye m, pitit. Hey, kounye a li la t ap fè, e tèt ou? Kès pwoblèm ti bout di? Antre pitit, antre chita mwen, tanpri, lakay ou ye la, alèz lakay ou ye. Hey. Hey, se pa konsa sa pastè a te fè nou an? Ah, ou toujou se bagay pastè sa ou menm. An palan de sa, pastè a pa mal non. Ki bagay pastè sa l ap vin pale m nan la? Pastè pa mal. Sa di ou gentan gen. Ou pa sa m rayi w la, ou gen je chanèl. Mwen poko reflechi avè sa ti mesye te fè m nan wi. Kisa? Jezi gen plan pou ou. E imedyatman ou fin aksepte l kòm sovè pèsonèl ou, plan sa li menm li pral egzekite l. Pa fè tèt di, pa fè la sourde d'oreille. Vin jwenn Jezi. M ap dòmi e ti gason m reveye nan dòmi. Tout bagay sa gentan fèt tou? Men m pa ka chita la, la cho. M pa ka chita la, m pran lari a chita babay. Monchè, bon kounye a ou vin lakay menm yon ti jou, ou sa di ou pa bezwen ji, ou pa bezwen dlo, ou pa bezwen anyen. M pede pran sa bay la, ou menm. Fò w fè zo kou sòti men longè a, ou pede pran sa, ou wè m? Gade m, wè m. Bagay la fè m mal ou menm. Poutèt sa ou al bay tèt ou pwoblèm. Fò m ap dòmi e paske m ap dòmi. An alon pitit, m te byen anvi fè yon ti sòti la tou. M kou chita la pitit, an pa m ap fè. Ann ale. Ah, ebyen ann ale, l ap byen bon. Si m koze avè ou, Woodjy. Ann ale, ou ta renmen m kontre avèk ti sanzave sa yo? Ann nou tenten. Bon, m ap mache. Ann ale pitit, ou chita anndan yon kay chak jou, chak jou yon bra telefòn, ann ale. Ah, bon, ou konnen e li menm ki tout men kounye a w ap di m sa. Ann ale, mwen pa m nan mete m atè. Bon, m mache. Kounye a limena nèt w ap fè. Ann ale tande. Limena nèt. Gade w wè. Ann ale. Bouch Kasou pitit. M bezwen bèl machin, m bezwen. Ey medam. Chet, sa lò pa fè la menm, se 30 mil dola l voye ban mwen menm, m pap pran nan men misye non menm, misye banm bon grapyay menm, m pap pran nan menl. Men sa lò pa fè m la menm, ki bagay grapyay misye fè m la? Mwen a di 50 mil dola nèg la, l voye 30 mil dola ban mwen, m pap pran nan men misye monchè, fòk fonksyone bagay. E pa de lajan l pale la, pitit, jan m bezwen yon moun ki gen kòb. M pap pran nan men misye. Misye banm bon grapyay, 30 mil dola, sa pran pa. Bonswa. Salut medam, ka ede nou? Se pa nou rele a. M te rele nou men m pa fè sa medam, m te jis Ou konnen gen anpil moun k ap pase, nou pa tande byen. Ah medam, kòl pa bon non medam. Bon patnè m ye, misye rele lò pa anbake menm. Kòmsi m bon di la misye 50 mil dola. Misye pran 30 mil dola ban mwen. Sa w deside fè ak sa menm? Non m pa pran nan men misye. Misye pa pran 30 mil dola ban mwen. Tandiske yo konnen mwen menm se yon moun ki renmen bay. E pa mwen ou te rele a? Nou ka la fò, yo pou pote l tounen. E pa mwen ou te rele a? Non m te jis rele nou, nou pa konn sa. Non, ti wouj la. Non, ti wouj la l te rele. Medam. Ti wouj la l te rele. Oh, pa fè m sa, e mwen l rele. Ban m ba li medam. E pa de zanmi nou ye? Wi. Atann non medam, pa fè diskisyon. Sa fè ti kèlpi a pase avè m nan, se mèt pwogram. Wi, pitit. Mwen di nèg la, cheri, wè la, m pral ba w lajan, m pral ba w kòb. Ban mwen kòb. M pral ba w kòb pou fè shopping, kòb pou peye kay ou. Ti fi sa tèlman renmen lajan, wè dezyèm nèg li a m ap di l sa. Depi l pa ban m nan lajan sa cheri, m ap di dezyèm nèg li an sa. E zen k pral pete. Zen m pral pete avè l, bon tann li. Wè la cheri, m pral fè w vin pi bèl toujou. M pral ba w pil lajan, m pral ba w kòb pou fè tout bagay nèt, tout bezwen w, kòb pou peye kay, pou fè shopping, tout bagay nèt cheri. Wè sa, pou peye kay ou. Ok. Sa pou fè shopping. Dakò. Bon, cheri, fè sa w vle a lajan, kòb pou cheri. Gen bagay trè enpòtan m pral regle pou manman m. Kòb, jès ban m nimewo telefòn ou epi aprè m ap. Pa gen pwoblèm. E non, ki non m met pou mwen? Neldine. Neldine. Bon, bèl ti non. M pa m se moun sa w te bezwen. Dakò. Orevwa. Pase n ap wè aprè, cheri. N ap pale. Ok, bon vwayaj, bebe. Orevwa. Yeah. Hey, pitit! Mwen t ap vide lajan sou mwen, t ap vide lajan sou mwen. Kèt menm! Mwen gen enbesil nan eta sa. L ap fin nan tout lajan nèt epi tout m pa menm bobo espwa menm. Medam, epi lè vin a zonbi sou mwen. Gen konbyen tan la m pa fè yon kout ason non. Kote Badjoukan m nan? Se papa. Monchè, gen kèlke tan m pa fè yon kout ason nan lakou a. Monchè, sa fè lontan wi moun avè w. Monchè, n ap chache aranje bagay yo la semèn nan la, fò m travay. Kòmanse mete dife nan lisifè a mwen. Ok, ban sa anndan. Degaje w. Pa konn kòman lwa yo pral ye avè m la non. Papa, devan w. Kontan dat sa m voye l pou mwen l pa janm vini. Kote Badjoukan? Badjoukan! Se sa m rayi avè w la. Tann dat sa m voye w epi e kounye w ap vini. Gade. Mwen al travay la pou kote, kèlkeswa kote lajan an ye a. Rale l mennen vini. Fò l vini, li fè yon ti dlo. Al chache mennen ban mwen, al chache mennen ban mwen, chache mennen ban mwen, m se vye granmoun o, m pa ka travay ankò. Al chache mennen ban mwen nan. Hey, ti gason! A papa. Gen bagay nan kay la wi ti gason. M fèt sa papa. Bon kout tofya. M santi m pral jwenn travay la. M santi sa. Pitit mwen an cho la papa. M santi sa. N ap swiv pou n wè si n pap gen 2 moun n ap pote nan kay la. Gen papa. M te di sa menm tou. Chache mennen ba nou. Ay chache mennen ba nou. Se vye granmoun nou, m pa ka travay ankò. Ay fout chache mennen ba nou. Men sa l di nan 2 Korentyen 5, le vèsè 17, Si yon moun ap viv nan Kris la, ou se yon lòt moun. Tout bagay ansyèn yo pase, kounye a se de bagay nèf k ap fèt nan vi w. Vin jwenn Jezi, pa kite tan sa pase. Ou menm jèn fi, ou menm jèn gason, pa kite tan sa pase. Vin jwenn Jezi, paske l gen plan pou ou. O alelouya! Jezi kapab fè l. Wi, ou menm jèn gason, ou menm jèn fi, ou menm jèn fi w l ap rele blofe. Sa se jounen se blòf sou blòf. Donk vin jwenn Jezi. Nan Jezi pa gen blòf. O alelouya! Ou gentan renmen a youn? Ann mache monchè, ann pa kwaze avè yo, m pran lòt la menm. Gen de nèg k ap sot sou Zabèt baz. Lè nèg yo ap sot sou Zabèt la, nèg yo fè aksidan. Patnè a tonbe vèp! Babini frape nan mitan tèt li pwòp! Wè depi lè a, tout zansiv misye ap anfle. Kòman w fè wè bagay sa menm? Yo, m gade la de je menm wi yo. Sou yon radyo baz. Oh, ou genlè de je wi. CD a m achte si w vle m ka ba w CD a mwen. Ah non baz, pou bann bèl mizik love m ap tande men bagay fè m anvi gen fanm wi. A timoun mwen, kite mwen pekto pou m gen fanm mwen. Ebyen pekto pekto nou pa tou. Mwen pa pekto mwen menm. E pa de jwe m de jwe non. Wè misye gentan oh! Ou anfòm wi tonton. Pa fè sa monchè. Toujou rete pekto baz. Sa yo mèt atis sa Krema li ye ou konprann. Ok Krema. Gade bèl lady mesye gade yo. Pale de nana men nana. Wouch gad ti nwa. Pawòl m konnen kap gaspiye la frèm. Poukisa w frape m la menm? Bon cheri, ou genlè pa renmen medam yo la. Ah cheri bebe. Bebe m bezwen bebe. M bezwen pale avè w ah cheri. Bebe. M gen bagay m pale avè w bebe. Cheri avanse vin tande m avanse. Vini non bebe, vin mwen vini. Mwen vini. Poukisa ou genlè kite m wi bebe. M te avè w. Tounen nan vil nou cheri. Ou twòp kase boutik m pral tounen avèw. Mwen menm, e manti misye pa fè sou mwen. Sa pa manyen m. Tounen nan vi w. Si m jwenn yon wòch la, m ta kase tèt ou avè l. Pa fè sa. M ta fann tèt li a yon wòch ou blofè. Ebyen banm di w, mwen depi lè w pa nan vi m nan, m pako pakèt bagay cheri. Sa w sa te pase lakay mwen an. Cheri m vle w tounen nan vi m ankò bebe. Tounen nan vi w? Cheri ou konnen mwen. Kòman sa tounen nan vi w la? Tanpri bebe. Ou genlè pa wè m. Tounen nan vi w. Ou vin pi bèl cheri. A pa manyen m. Oh, sa k fè m wont bebe. Kòman m pa fè wont lan? Bon lè m te nan kay ou pa t wont, bon kounya la wa wont. Banm di w cheri, pa bliye tout bèl pwomès ou te fè m yo. Ki pwomès m te fè w? Tanpri bebe. Depi m gen sa w fin met ajenou la la, kanpe w la mwen. Cheri pou sa w ale konprann mwen bebe, ou konnen mwen mwen. Pale pa manyen m ok. Cheri pa madanm mwen ye bebe. Madanm, m te madanm ou m pa madanm ou ankò. Cheri m toujou renmen w. E wè, konbyen fwa m di w, lè m ap pase nan yon wout, si w wè m t ap vini koupe wout ban m pase. Cheri, ou pa yon ènmi mwen bebe. Sa w ap di m nan la pa konsène m non, koupe wout ban m pase ok. cheri, ok, m vle w tounen nan vi m ankò. Tounen nan vi w. Epi sonje m te di w pa rele m telefòn e m pako fè sa toujou, paske m pa renmen w rele m telefòn, pa rele m sou telefòn ankò, m redi w sa ankò, ok? Cheri, please, sa w ale konprann. Please, e m pa bezwen konn sa w ap di m la, tande. Koupe m sa tande, epi bliye m, ok? Sa vle di cheri w pa renmen m ankò, bebe? Gad figi l kounya pou w vle m te renmen w? Epi w konn sa w konnen? Èske w konn sa w konnen? Ah cheri, pa konsa. Ou konn sa w konnen? Pa mwen sa menm tande. Ou wè sa? Ou wè sa m ba w kòm leson? Men cheri, ou ta vin lakay mwen pito cheri pou bat mwen. Poukisa nan lari w bat mwen cheri? Baby tanpri baby, pa fè sa. Ou wè sa? M sot ba w premye leson an. E ou wè dezyèm leson an? Ou pa vle ban m dezyèm leson an cheri. M pa bezwen ba ou l? Ah cheri, ou mèt lage m baby, ok. Lage w pou kisa la? Ah cheri. Mwen menm ou yo di w gade bon ou konnen m. Men poukisa tout bagay sa yo baby? Sa w di m la? Sa w ap di m la konsène m non. Ok cheri, ok. M konsyan men tout sa k te pase yo a ka koz de mwen. Bon, m Sa eklate tèt li nan mi an la wi, sa vrè Bondye. M konsyan sa k te fèt la e akoz de mwen l te pase. Ebyen dayè m pa nan pil pale bagay avè w ankò. Sa w wè m fin di a m siye dèyè l ankò tande. Sa w wè m fin di w la m siye dèyè l. Deplase w la. E pa sa se m te fè misye non. M te sipoze ba l plis toujou. Antouka m fin ba li, m fin ba li nèt wi. Mèt lè m pa bezwen konn kilè l ap rankontre sou wout mwen ankò pou m jwenn avè l. Lè sa m ap fè l pi mal. M al nan tout lè tande. M ap konn sa l ap jere a lòt vakabon an te rankontre avè l la. Bon m al tande. Pitit m bouke wi. M sot bay de twa kalòt la pitit. E ou wè misye, le jou misye ta rankontre avè m, misye mèt tou di l mouri. Fanm nan pi rèd, on wòch m sot file dèyè pa tande l andan. Ou wè sa, pou wè misye pou kase tèt li, on wòch lò file dèyè, ou pa kase tèt li. Ou pa kase tèt misye, on wòch lò file dèyè la, ale tande, ou kite misye bon sou ou. Fè! Gade mwen sa t ap kase tèt mwen. Si m pa flash la mesye m mouri. Genlè e vag pou m bay manzè. Sa li menm lap byen pase. Byen pase otomatik. Depi mwen wè sa manzè fè m. Manzè sot manke kase tèt mwen la men. Ou pa kase tèt ou baz? Yo baz, mwen sot mete sa. Yo men, de sa pou m sot pran nan bouch mwen la baz. Imajine w ou fè tout bagay sa rive la men. Ou al lakay mwen men ou al di m bay tout bagay tenis men. Mwen tande sa tande pito yo pase mwen. Yo men, wè, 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 baz, yo, ou al lakay mwen men. Ou al lakay mwen men ou di konsa m pran tenis nan men w men. Ou lè ou fè fanm nan kite m la. E ou menm, men lè w te di fanm nan m vòlè a. Yo men de sa bon manzè sot ban m la baz. M ap kite l pou ou non baz. Peyi a malad. Lage m tande frè m. Si m kanpe twòp la wi men. Bagay serye wi men. N al gad sa nou jwenn men. Gad on dyòl non. Gad on dyòl. A monchè m pap lage m. M pap lage m. Gad on dyòl bro tiye. Yo, ou pap lage kòlèt mwen. M pap sa koupe nan tèt ou baz. E m pa li m fè tout jounen an la non. Ou pap lage kòlèt mwen. Yo baz, wè baz. M ap rache mesye do la baz. Ee, mesye, mesye, non, mesye, gade, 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 gade. Mesye, bay vag, mesye. Mesye, bay vag, mesye, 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 ee, ee, sa k genyen? Sa k genyen, di poze. Lage m, mesye. Sa poko fini. Mesye, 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 atann non, mesye, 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 gen news pou nou, poze, mesye. Poze, bon m di nou poze, atann non, mesye. Kite manje misye non mesye, n ap di m poze. Sa k ap pase la, mesye? E Mike k ap blow non, mesye. Mike, nèg gwòg la, nèg gwòg la. Mike wi men, poze m nan, hein. Mike baz k ap blow. Mande m dyòl nan tout sak diri ban mwen mesye. Mike k ap blow non baz. M pa kwè. Mesye, wè men, M pa, non, m poko janm kwè. Wè m te ka touye pou granmesi la men. Wè misye men, n ap koresponn a misye nenpòt jan nou kapab baz.